Bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè n pral gade ti tèt videyo sa. Non pa m se Saso Sentate. Non pa m se Saso, pa gen ni de ni twa. Jodi a, mwen vini ak yon ti tèt videyo pou nou. Kisa videyo a pale? Anvan mwen kontinye, m ap mande nou chak grenn moun se abòne, pataje, epi like. Silvouplè fè sa pou mwen. Bon, jodi a mwen vini avèk yon ti tèt videyo pou nou. Kisa li ye? Se de gason m pral pale. Kisa gason renmen? Malgre tout nou ta va gen pwoblèm ansanm ak moun nan, gen seri de bagay nou sipoze fè yo. Premyèman, menm ke nou ta va goumen, nou ta va nan kont avèk gason an, nou sipoze fè manje pou moun nan. Nou sipoze lave pou li. Anba vant li, nou sipoze jere l. Gon yon dènye bagay nou sipoze fè e respekte sa. Gason renmen l anpil. Respè se youn. Manman l, papa l, li p ap aksepte w ou derespekte ni manman l, sitou manman l. Ou derespekte manman l, ou derespekte papa l. Yeah. E nenpòt fi ou wè k joure bèlmè yo, konnen yo konn joure manman yo. Pwen ba. Paske nou sipoze ba yo respè wa, menm ke yo se yon moun ki yo trèt, yo trèt, yo ipokrit, men se pa pou moman pou n ap antre joure, di yo gwo grenn betiz, m konnen se de bèl fi ki fè l. Ou konprann? Se sa fè gen se de gason ki kite madanm yo pou sa. Whatever, ou kapab joure nèg lan, men manman l, papa l, nou sipoze ba yo respè. Paske si yo pa t fè yo, nou pa t ap jwenn yo. M ap retounen bak. M gon apèl. Wi mes amours, mwen tounen bak. Mwen tounen. E ki kote m te ye? Wi. Nou sipoze respekte fanmi e manman avèk papa mari nou. Nou sipoze ba yo respè. Malgre yo pès, malgre yo trèt, malgre yo ipokrit, malgre y ap plase, malgre y ap plase pitit yo ankò, men ba yo respè. Kite Jewova kale yo, ke bouch nou k pou kale yo. Pase gason nou wè la, y ap kite nou. Pase gen seri de gason, ou di, ou joure manman yo, yo kite w. Pase gason, gen gason ki trè sansib pou manman yo. Ki vrèman trè, trè sansib pou manman yo. Pou manman yo. Medam, nou fè atansyon. Malgre nou ta va chire pit avèk nèg lan, men bagay sa yo m di nou la, kenbe l. Premyèman, manje. Dezyèmman, nou sipoze lave pou nèg lan. Twazyèmman, nou sipoze okipe bout anba l. Katriyèmman, nou sipoze respekte l. Senkyèmman, nou sipoze respekte manman l. Nou sipoze respekte papa l. Ok? Pou respekte an, paske gen nèg ki vrèman maledve. Gen fi k p ap rete gade nèg lan. Sitou lè y ap fè jalouzi. Yeah, n ap di de mo. M konnen, n ap di de mo ki vrèman, vrèman biza. Yeah, paske w konnen gason yo, yo p ap rete konsa. E ti bouch medam yo, yo sal, n ap di mo, n ap di de sotiz ki p ap regle anyen. Mo yo p ap regle anyen paske n ap joure moun nan, sa l ap fè an l ap fè l. Joure an p ap regle anyen, absoliman anyen. Jouman yo p ap regle anyen. Se sèlman kisa w te ka fè, se priye. Pa gen anyen Jewova pa ka fè. Ou just priye, lage dosye a nan men Jewova. Lage l. Epi w ap wè. Tout bagay ap mache byen. Men pede joure a, l p ap regle anyen pou nou. Dakò, medam? Se pwoblèm l ap ban nou. L ap fè nou mèg, l ap fè nou fè 50 maladi. E nou pa t bezwen sa. Èske nou konprann? Dakò mes amours? Se sa m te vin pase di nou. Dakò, n ap wè nan yon lòt ti tèt videyo. Pa bliye, pataje, abòne, epi like. Like li non. Ou pase sou li ou pa menm ban m ti like la. Retounen cheri, retounen ban m ti like la. L ap fè m du bien. L ap bon pou mwen. Abòne an tou. L ap bon pou mwen. Ok. Kite yon ti kòmantè lè w fè l. On sèl sa swa pou nou tout. Dakò mes amours? Mwen renmen nou anpil. Mwen gen yon lanmou ki vrèman, ah, m pa ka esplike. Dakò mes amours? Se te zanmi pa nou Sasou. N ape wè nan yon ti tèt videyo ankò. Bye bye. Ciao ciao. Bye bye. Bisous. Mwa! Ranje, ranje bò machwè nou pou m ban nou l. Ranje! Gade, ranje nou m ap ban nou l. Youn la. Mwa! Youn la, ranje l, ranje l, ranje l. Mwa! Youn la, youn la. Mwa! Youn la, mes amours. Mwa! Ok? La, sa se pou mari menaj. Dakò? Bye bye. N ape wè ankò. Ciao, ciao. Bye bye. Bisous. Pow!